Ou menm ki rayi moun tps, paske ou la nan peyi a depi lantikite, mwayennaj, tan modèn, tan kontanporen, bagay m etidye nan la te an sizyèm. Ou gen lanbisyon, ou ta renmen ale Wayan. Ou k prale. Byenveni sou chanèl YouTube Sante pou tout moun, nap di yon gran mèsi a ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa, e siw poko fè pati de fanmi an, n envite w abone avèk chanèl lan, like videyo sa, pataje l, epi sitou pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nap lage. Tout sa kap fèt kòmanse a la baz. Avan menm moun nan vote pou l rive sa l bezwen an, premye bagay ou fè, se pou l antre nan konstitisyon pou yo vote l. Tout Ayisyen kanpe yo vote l, yo mete dekrè a pou nenpòt moun k ap fè, k ap al kontwole nenpòt pati politik anndan vil la, se pou yo rete nan vil la. Epi lè w fin vote l, li apwouve, epi li an aplikasyon. Men leve konsa pandan moun nan gentan la, w leve kouri a tout se manti, sa se blòf. M p ap chèche views, M renmen objektif la, men m pa renmen pawòl ki di a la va vit. Paske m son moun ki son zuzu ki renmen bagay fèt an lòd. Fò l vote nan chanm nan, nan chanm sena, nan chanm kote l gen pou vote a, pou yo fè konnen men sa k dwe fèt epi pou l fèt. Paske m kote moun yo ta prale. Moun ki gen 15 an, ki gen 16 an, ki gen bil machin, ki gen bil kay. Gade, m pwofetize, se pou menm sa yo te fè pou Biden nan. Epi prezidan k pral monte a, pou lage prezidans, yon amnesti, yon bagay pou tout moun rezide. Ou menm ki rayi moun tps, paske ou la nan peyi a depi lantikite, mwayenaj, tan modèn, tan kontanporen, bagay m etidye nan la te an sizyèm. Ou gen lanbisyon, ou ta renmen ale Wayan. Ou k prale. Paske se ou k pat konn sa w te vin fè. Se ou k pat konnen poukisa w te la. Yo menm lè yo vini yo te vin chèche lavi. Yo travay, yo peye taks, yo kontribye nan peyi a dè milye de dola. Se moun tps ki vini, dè imigran ki pa pè travay, ki kanpe k ap travay pou fè degouden, pou rive kote w ye a. Li t ap enposib, it is impossible, menm it is impossible pou yo t ale kote yo prale. Ki kote? Mwen di Bondye mèsi. E m konnen Jezi son moun metye l se fè mirak. Gen moun ki te chany, ki bouretye, ki te ap travay lakay moun, ki te, ki se, ki nan baryè yo te ye, ki antre isi nan Biden. Menm Jezi ki te fè yon deblozay pou l moutre Amerika, se pa Amerika pou antre ladan l, se pa pòt syèl la. Li te fè dè milye de Biden vini, dè milye de CBP One pase antre a. Menm Jezi sa ap fè yon bagay pou sa k anndan yo. Sa k t ale, yo te gen pou yo ale. Sa ki travèse Kanada, bon vwayaj. Men mwen sa m deklare, m di. Mwen mande pou tout moun ki fè tps yo pou yo jwenn rezidans. Paske peyi a, le ciel et la terre appartient à Jésus, le Père. Paske l di avan menm une tonne de la poussière, son sèl moun ki te la avè l se pitit li. Sa vle di m di Bondye mèsi pou sa. M te vin chante. M te vin bay Bondye glwa. Pou m te fè nou konnen èske gon bagay ki pi gran ke Letènèl. Ni sou tè a, ni nan syèl la, pa gen anyen ki pi gran ke Letènèl. M santi m ap pi byen dòmi nan kabann mwen, menm si m frèt, m kouvri anba lenn, gen heater. M pral pi byen dòmi aswè a paske m konnen frè m ak sè m yo pa nan kouri. Y ap sot travay, yo prèske fè machin kraze yo paske yo pa vle ice pran yo. Tps ap fini presyon nan kò yo. Soufrans lan pa t piti. Temwayaj yo anpil. Men Bondye kanpe la li fè l. Wi li fè l. Bondye fè l. Wi Jezi fè l pou ou. O wi li fè l. M tèlman kontan. M ap loure Bondye. M pral fè tout sware a. Gade m pral chante, m ap chante depi 3 zè tan nan TikTok. M ap di kwè nan Bondye, li pral pase, li pral fèt. Pandan m pral fèmen live la, epi gon moun ki di yo fèk apwouve l. Anmwey, Natacha yo apwouve l, anmwey Natacha, m di m te gentan di l depi maten. Bondye pa konn bay manti. Tande, m se afè bon, m se zafè Bondye. Yeah. Tande, lè m priye nan non Jezi, li pa pran tan pou l reponn mwen. M di alelouya, He's an answering God. Dye m nan se repons la. Bondye se repons la. Pa gen lòt repons ke Bondye. Li se kòmandan. Depi l pale, tout bagay egzekite. Lè m ta pral nan kot la, lè kay mwen an te nan foklojè, y ap mache vann kay la. Kòmandan an te vini. Jij la fèt depi maten. Mwen apwentman m se te 11 è. L ap vann kay, l ap vann kay. Avoka vin kote m an tchwèt tchwèt pase kay ap vann li kontan. Epi li di Natacha, epi m di yes. Li di de avè ou gon avoka, m di enhen. Li di kote l epi m fè. Li ri m. Li gade l fè yon lè konsa l ri m. Enben lè lè pa m te rive. M ap sèvi yon Bondye ki m se yon temwayaj vivan. Lè lè pa m rive yo di Natacha Toussaint m di yes your honor. Epi m leve kanpe bwap epi m pale byen fò m di Jezi, avoka Jezi pase non. M ranje kò m pou m ba avoka Jezi pase. Epi lè l fin pase epi m mache dèyè l tout moun wè lè m fè sa. Lè m rive devan jij la m kwaze men. Epi menm kote a m wè min jij la chanje epi l ap gade papye m jij la pa pran tan sa pou kenn moun sou latè. Men lè l te rive kote m avoka Jezi te la. Se li k pi gwo avoka, gran avoka de linivè la. M te envite l nan dosye a. Yon ti mo denvitasyon, yon ti moso lafwa. Dye pa mande anpil, sèlman sa. M te envite Jezi, m di avoka Jezi pase. Si m envite l kounye a la, l ale. Epi kounye a lè l devan jij epi m wè jij ap gade. Jij ap gade. Jij ap vire papye. E jij la depi maten mwen se kay l ap vann. L ap vire papye. L ap vire papye. Epi jij ap vire papye. Jij ap vire papye. Jij ap vire papye. Jij la di kote bagay nou fè pou li. Epa nou pa fè modifikasyon pou li. Epa nou pa sesi pou li. Epi jij la fè. Li chire papye a. Epi m gade fi a. M fè yon ti souri tou piti epi m gade fi a. Epi jij la chire papye a, li di a zewo a rekòmanse. Epi Jezi fè kay mwen an gen modifikasyon epi m soti nan zen an. Gon dam ki te la, ki t avè m bò kote m, se pa premye fwa m temwaye sa. Dam nan di Natacha depi w ale ak tout moun nèt jij la se modifikasyon chire papye, chire papye pou jis li kite kot la. Eske ou konnen yon bagay ki pi gran ke Letènèl? M mande w si w konnen gen yon bagay ki pi gran ke Letènèl. An verite, jamè, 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 ni sou tè sa a, ou nan syèl la ki pi gran ke Letènèl. M di w èske w konnen gen yon bagay ki pi gran ke Letènèl? Anvan m ale, m rache nimewo kay la. M mete lieu de refuge. Chak tan m ap antre. Jeffrey di, manmi sa w pral fè? M di, mwen menm lieu de refuge. Se pou yo wè gon moun Jezi la, y ap mete deyò. Paske Jezi di e mèt syèl la ak tè a. M mete lieu. Se lòt, se lè yo vin refè kay la pou mwen. Epi m mete nimewo a. Menm lapòs ap chèche nimewo m pou yo ban m men l yo pa jwenn li, se lieu de refuge yo wè nan plas nimewo a. M di Jezi lieu de refuge yo pral pran l, yo pral vann li. Fò aprann gen lafwa. Yon ti mo denvitasyon nan nenpòt sa w ye, envite Bondye. Ti moso lafwa. An verite, tout moun tps yo ap rezide. Pran plim make sa m di w la. Dye pa mande anpil. Sèlman sa, Jezi pa mande anpil pou li aji. E l aji avèk fòs pou byen fè tout pitit li yo. Yon ti mo Denvitasyon, ti moso lafwa, Dye pa mande anpil, sèlman sa. Kris peye yon dèt ke li pa t janm dwe. Ou te gen yon dèt ou pa t ka peye, men w jwenn yon Sovè ki lave peche w yo. Kounye a w jwenn yon chan nouvo, gras enfini, alelouya. Jezi Kris peye yon dèt pa t janm ka fin. peye. Gade, dèt la se Jezi ki peye l pou ou. Ou pa dwe ti kabrit, ou pa dwe ti kochon. Vwal tanp lan te dechire an de. Li te di pandan l sou kwa, et maintenant tout est accompli. Ou pa gen pou pote ti kochon, ti kabrit ankò. Kounye a, ou ka kanpe nan kabann ou lakay ou, w ap leve men, w ap chante, w ap priye. Lè w chante, ou priye de fwa. Epi w ap bay Bondye glwa. Gade, aswè a, ou menm ki gen ti pyès, pase tout tan w pou ap chante chant de louange. Ale nan PLM, gen bèl chant de louange pou w ka beni, pou di Bondye mèsi. Bondye renmen, wi, remèsiman. Li renmen temwayaj. Mache temwaye, di, pou di, gad sa Kris fè pou mwen.